Era. Ichi, afè pa m. Sa k genyen menn? Poze menn. M pa nan kontwòl ou non papa. Ou konnen may k ap mete menn. Sa l ye, ou wè nèg pa ka baze menn. Ah, sa mwen wè twò rèd afè pa w menn. Ki bò sa menn? Bagay yo k vin rèd konsa wi menn. Vre menn? Bay mennaj mwen 300 dola pou l fè manje, l di l pa ka fè l non menn. 300 dola ba w fanm? 300 dola menn. Pou fè manje, di l pa kapab? Kounya la e redi m pral redi pou m wè si m a jwenn yon 300 met sou li pou l ka fè manje. Ah monchè, menm si bagay yo ta di menn. 300 dola ba w fanm pou l pa ka fè manje? 300 dola pa ka fè manje vre menn. Gode diri men wotè sa menn. 300 dola pa ka fè manje. Ah, e si l pa ka fè manje la? A fè, l ap fè kaka. Ah. Si yo m pa rete menm, m pral brase. Ah. M pa rete menm. Ok frè. Mezanmi, 300 dola pa ka fè manje. Bon, ou menm, kote w pral avèk kochon sa a? Ou gare, ou kwè sa s on chen ye? Enbesil, se a chen an m t ap pale. Kochon an panse avè m t ap pale.